Stardens Production l ye. Baby. Stardens Production ye kapasite l ka monetize yo nan 2 jou. Ebyen mwen pa pral tann dat sa kote beb wa bouch menm ou di ou te anonse sa menm. Ret tann chanèl ou wa. E se mwayen brigandèz sa yo wi. Oh wi les brigandèz comment vous allez bien? Monchè nou la wi. Nou rele m sa k genyen? Monchè se son gran enfòmasyon ki fenk tonbe la. Nou tande Stardens Production ap fè yon gran casting kòmsi pou moun ki pa gen. E pa casting non pami. Se monetizasyon. Son espesyal. M gen nouvèl la wi. Ay fout, ou konn nouvèl la? Wa garèt, ou pa janm pa, ou pa janm kite ou menm. Stardens Production. Ok. Ap lage yon espesyal. Monetizasyon. Monetizasyon. Wi, se vre, se vre, wi, konsa m te tande l. M tande 4000 abòne y ap ba w ak 4000 è. Pou konbyen lajan menm? Youn pa pa konnen an. Se pa yon mouda monnen. Ah men m pa t tande pri a. Depi w tande 4, ou tande 4, 400 dola. 4 4 nèt wi. Woy! A vle di se 4000 abòne, 4000 è pou 400 dola? Wi. Ah non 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 mèd sa son piyay monchè. M panse se kòmsi e pil lajan wi. Te kwè m wè w gentan fè 4000 abòne ou fè 4000 è a. Genlè w gentan pran espesyal la. Ala kaka mwen menm. M gentan pase lontan. E trèt wi yo ye. M gen 4000 abòne a, m gentan pase 4000 lè? M gen 5000 konbe lè wi. Ou gentan monetize? M gentan monetize lontan monchè. Nan konbyen tan? Nan 2 semèn mwen menm anba minit level fout monetize. Fout m on kalòt. Non m pap ban w kalòt. Mennen m pran monetizasyon pa m nan. Mennen m pran monetizasyon pa m nan. Ebyen gade! Rele kounya! Nan nimewo k pral pase la a! K ap pase anba nou an? Wi! Pou w ka monetize chanèl ou. Yo di m konsa tou, si w bezwen fè pwomosyon pou biznis ou, bezwen biznis ou mache byen, kontakte Stardens Production. Wi, pa gen lòt! Egzakteman! Wi! Depi w kontakte Stardens Production, w ap jwenn fè bra dous. Wi! Kay ou. Se Makoul ki sitire tout bagay sa. Rantre lakay ou. Bebe, an nou chache yon kwen la. Non, non, antre lakay ou, ok? E Makoul ki sitire tout bagay sa yo. Sa m ye la, kòman w ap voye m jete nan twalèt la? Ou fini ak misye la? Mwen tou ap fini avèk misye la. Mwen ap betize avèk mwen pran yon bagay rapid. Ou gen pou al bay blag yon lòt kote. Misye gentan santi wi. E map di w sa, se sèl kriminèl ki pa jwe. E sa pa w dyab konsa wi, ou mache bwè tout san moun ou touye yo. San misye gou? Ou apre de jodi, rele m wa 13 pwen. Salopri. Fè sa m vle nan vil sa. Ariana ale. Ann kontinye wout nou. W ap konba jis misye? W ap kite misye konsa? An. An, mwen sa ap kite l konsa. Dyab sa yo. Fè l, fè l, fè l. Ale leve pou yon vòlè, asasen. Fè foto misye. Vwala. Sa k pral gen nan vil la. Li pap piti. Asasen. Bon ba yo bon soye la. Kounye a Stardens dwe tonbe. Oh, bòs mwen. Bòs sa, poukisa? Men, bòs mwen. Sa m gen avè w bòs la? Salut guys, tout fanatik Dandi yo sa kap fèt kijan nou ye nou anfòm tout fanatik fidèl yo e m konnen Dandi gen anpil fanatik mwen salye nou trè fò m pap salye nou youn pa youn pou nou pa fè jalouzi paske nou twòp m salye nou trè fò m koube m devan nou byen ba pou m di nou mèsi pou jan nap sipòte Dandi dakò. Poze tèt mwen kesyon poukisa Stardens deside bay Emacool kou deside goumen avè Emacool si Ema kouman Emacool ki lakoz bon nèg la pa bay sekrè si te bay sekrè èske Jimmy pa tap touyel. M pa konprann sa Stardens ap fè konsa. La yap move jwe paske ou pa ka kont yon jwè pa w. Nèg la deside mouri pou ou. E bagay 2 jou ba ou bon sa w fè la. Sa w fè la. Sa w fè la tonton, sa w fè la, sa w fè a pa bon papa. Ou pa dwe fè l. Ou konprann sa m ap di w la. Li pa ta ka goumen a Emacool monchè. Ap maltrete nèg la monchè. E valè mizè nèg la pase pou ou menn. Hein? Nèg la fyèl avè w menn. Fò w fidèl a nèg la tou monchè. M fache pou sa w fè a Stardens monchè, m fache monchè. Ou pa ka kite Jimmy ale pou vini pou vin kofre nèg la monchè. E nèg la sere sekrè pou ou. Li jis pa bay ou. Si te bay sekrè ou konn sa k t ap pase w. Depi yon nèg konn sekrè ou pa konn yon kaka. Ou kite Jimmy ale, kounye a li te deja touye nèg la, ou se moun kale w al leve nèg la. Kounye a ou vini nan kò nèg la ankò w ap bo ou se li ki lakoz. Sa ou pa touye Jimmy? Genlè w lach menn. Antouka nap swiv men m pa kwè Stardens ap gen kè poul tiye Makoul paske Makoul se bon grenn jwèl m pa konnen ki ta mechan nan sitirasyon sa menm ke w ta dyab jan w dyab ou pa ta ka kont grenn paw la monchè on nèg lap sere ap tapa pou ou lap bouche pou ou kounya w menm pou ta ap kraze nèg la nan sitirasyon sa bon sa Stardens fè a fanatik Makoul yo pap renmen bagay sa menm on dyèl ki pral leve nan Dandi la ou konprann si misye ta tiye Makoul Dandi a pap gou ankò menm ke l pral fini men l pap gou ankò monchè. 13 blan di men misye sèl ansasen. 13 blan 13 blan genlè pap mouri paske li sèl ansasen, tout moun li tiye l bwè san. Ouff mezanmi timoun Dandi a vin vrèman myèl nou pa konn sa kap pase konsa. Mwen m ta renmen konnen èske 13 plon pap fè yon kwaze ak Stardens? Èske 13 plon e fòl fò menm jan ak Stardens ki fè youn pa ka tiye lòt? Si ou potko abòne ak chanèl la fè sa kounya e mèsi anpil. A la prochèn gade ti bout sa. Sa podyab konsa ou mache bwè tout sang moun ou touye yo. San misye gou. Ou apre de jodi, rele m wa 13 pwen. Salopri. Fè sa m vle nan vil sa. Ariana ale. Ann kontinye wout nou. Wap konba jis misye? Wap kenbe misye konsa? Aww Aww mwen sot kel konsa. Dyab sa yo. Fè bak, fè bak, fè bak. Pa gen leve pou ankò. Vòlè. Asasen. Fè foto misye. Wala. Sa k pral gen nan vil la. Li pap piti. Asasen. On ba yo bon soye la. Kounya Stardens dwe tonbe. Oh, bòs mwen. Bòs sa pou kisa? Men bòs mwen. Sa m gen avè w bòs la? chanèl ou. E se mwen, e briganday sa yo wi. Oh, wi, les brigandaises, comment vous allez bien? Monchè, nou la wi. Nou rele m, sa k genyen? Monchè, se yon gran enfòmasyon ki fenk tonbe la. M tande Stadens Production ap fè yon gran casting kòmsi pou moun ki pa gen. E pa casting non, pami. Se monetizasyon. Se yon espesyal. M gen nouvèl la wi. Ay fout, ou konn nouvèl la? Ou a garet, ou pa janm pa, ou pa janm kite ou menm. Ah, men sa, Stadens Production. Ok. Ap lage yon espesyal. Monetizasyon. Monetizasyon. Wi, se vre, se vre, wi, konsa m te tande l. M tande 4000 abòne y ap ba w ak 4000 è. Pou konbyen lajan menm? Ki yon fè pa konnen an? Se pa w mouda moune. Ah men m pa t tande pri a. Depi w tande 4, ou tande 4, 400 dola. 4, 4 nèt wi. Woy! Sa vle di se 4000 abòne, 4000 è pou 400 dola? Wi. Ah non, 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 mèd, sa se yon piyay monchè. M panse se kòmsi e pil lajan wi. Te kwè m wè w gentan fè 4000 abòne, ou fè 4000 è a. Genlè w gentan pran espesyal la. Ala kaka mwen menm. M gentan pase lontan. E trèt wi yo ye. M gen 4000 abòne a, m gentan pase 4000 lè? M gen 5000 konbe lè wi. Ou gentan monetize? M gentan monetize lontan monchè. Nan konbyen tan? Nan 2 semèn mwen menm anba minit level fout monetize. Fout m yon kalòt. Non, m pap ban w kalòt. Mennen m pran monetizasyon pa m nan. Mennen m pran monetizasyon pa m nan. Ebyen gade! Rele kounya! Nan nimewo k pral pase la a! K ap pase anba nou an? Wi! Ou ka monetize chanèl ou. Yo di m konsa tou, si w bezwen fè pwomosyon pou biznis ou, bezwen biznis ou mache byen, kontakte Stardens Production. Wi, pa gen lòt! Egzakteman! Wi! Depi w kontakte Stardens Production, w ap jwenn Pè Bradous. Wi! Ayayay! W ap jwenn anba lòt level! W ap jwenn Emakoul Amalinèt, nèt, nèt. Nan spot ou a, ou pral gen bagay wi! Rele kounya! E pa anmwey yo di w rele non! Rele! Rele! Rele nan telefòn, pran selilè w, Si w pa rele! Ay nan mouda yo! Nou pa reskonsab! Degaje w! Spesyal la lage! Ay pran l kounya! Mennen, mennen, mennen!